Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Matthieu. Saint Matthieu, chapitre 11e, versets 28 à 30. En ce temps-là, Jésus prit la parole. Venez à moi, vous tous qui peinez sous le poids du fardeau, et moi, je vous procurerai le repos. Prenez sur vous mon joug. Devenez mes disciples, car je suis doux et humble de cœur. Et vous trouverez le repos pour votre âme. Oui, mon joug est facile à porter et mon fardeau léger. Acclamons la parole du Seigneur. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Sainte Lucie, Sainte Lucie, Priez pour nous. Sainte Lucie, Priez pour nous. Bonsoir à vous tous. Bonsoir, Père. Donk, jodi a, mwen pral pale nou de Sent Lisi. Gen moun ki pwobableman soti Fòt Lisi, patwòn nou. Answit, mwen pral pale nou de pèsekisyon an jeneral pandan lè 3 premye syèk de legliz, lè Jezi fin mouri. M ap fè yon lyezon avèk ke pèsekisyon nou gen chak jou. Epi sa va rejwenn levanjil la tou, ki di nou vin jwenn mwen, nou tout ki pa kapab ankò vin jwenn mwen, e mwen menm Jezi, mwen va soulaje nou. Sent Lisi. Men pou m fè sa, fòk nou dakò. Fòk nou gen otorizasyon. Fòk nou gen otorizasyon nou. Nou byen dakò? Nou dakò, nou p ap dòmi? E ti pale m pral fè avèk nou. Pale zwitman oubyen anpilman? Nou p ap dòmi? Trè byen. Avan m pale de grenn pèsekisyon, ann pale de Lisi, Lucia, Lisi. Lisi, li vyèj e martyr, se de gwo tit. Gen plizyè gwo tit, pami lè sen ki nan syèl yo. Men gen, nou konnen nan syèl la gen plizyè plas, e tout moun pa nan menm degre, gen plas rezève, gen moun ki gen plas espesyal. Ebyen, lè vyèj, answit lè martyr, se moun ki gen plas rezève, plas espesyal nan syèl. Akote dè patriyach, Abraram, Izaak, Jakòb, Jozèf, akote dè pwofèt, lè gran pwofèt, Izayi, Jeremi, Danyèl, Ezekyèl, lè 12 pwofèt. Men moun ki vyèj, moun ki martyr, yo gen plas espesyal rezève nan syèl la. Kontrè lè vyèj, se le ka de Lisi, se yo menm ki swiv lanyo, yo swiv Jezi. Yon plas espesyal akoz de lè pureté. E moun ki martyr, ki bay lavi yo, ki bay san yo pou levanjil la, poutèt Jezi, yo gen plas espesyal, yo gen doub espesyal. Donk moun Fòt Lisi, se pa nenpòt patwòn nou gen, non, se yon gwo patwòn, yon fòs espesyal nan syèl la. Alò, èske m ka rakonte nou istwa de Lisi, Lucia, Fòt Lisi? Lisi, pandan lè grann pèsekisyon, toutalè m pral pale de pèsekisyon yo, yo dekapite l, yo koupe tèt li. Paske l refize renye Jezi, paske l refize sèvi lwa. Li sipòte met yon grenn ansan devan yon lwa, yon zidòl, yo kite w trankil. Yo ba w lajan, Yo ba w pwomosyon, tout bagay. Men depi ou pa vle mete yon grenn ansanm pou adore lwa, epi moun a fè Jezi. Donk, yo koupe tèt Lisi. Se te an lane 301. Nan ki ane? 301. Lè sa a, nou te tou pi? Nou te tou piti. Ayisyen pote lajan ba pye. Donk, an lane 301, au quatrième siècle, elle a été décapitée, yo koupe tèt li. E avan yo dekapite Lisi, paske li te refize renye Jezi, yo fè l pase anpil mizè, yo mete l nan prizon, yo bat li, e yo menm rache de grenn je l. Si n wè foto Sent Lisi, n ap wè l sou yon ti soukoup, de grenn je l. Yo rache de grenn je l. E se poutèt sa, yo envoke Lisi, Sent Lisi, pou tout moun gen pwoblèm je. Depi, chaje sen nan syèl la, yo chak gen espesyalite pa yo. Menm jan lè w malad, lè w pran doktè, gen doktè ki gen espesyalite, gen doktè se jinekològ, gen se òtopedis, gen se pou gòj, gen se pou fèy zòrèy, gen se pou tèt zòtèy, en. Ebyen menm jan tou, chak sen nan syèl la, zanj yo tou, yo gon misyon, gon espesyalite. Lè w gen tèl maladi, se tèl sen ou ke bezwen. Tout moun ki gen pwoblèm je, glokòm, katarak, tout bagay sa yo, gen plizyè sen, men yon Lisi. Lisi te bay li. Apa de Lisi, moun ki gen pwoblèm je, ou kapab evoke lakanj Rafayèl, li menm ki te geri Tobi Junior, li de Tobi nan Labib, te gen yon seri de bèt ki te fè twal nan je Tobi, li pete, li te al pran fyèl pwason, lakanj Rafayèl te pran fòm yon moun, li geri l. Donk, si w gen yon pwoblèm je, ou gen Lisi, ou gen Rafayèl. Gen lòt toujou wi, men de sa yo. Se moun sèvi avèk sen yo, pou kite sen an fè konfiti nan syèl la avèk moun. Paske, bò isit la, mwen pa gen pwoblèm je. Sa gen moun ki gen linèt. Alò, ou kapab toujou envoke. Wi, paske, nòmalman, lè w gen pwoblèm maladi, w al wè doktè. Se doktè. Doktè a swanye. Bondye pase pa doktè a pou geri. Fò n pa pè doktè non. Ou pase pa doktè. Nou gen yon liv nan Labib yo rele Eklezyastik, chapit 38, ki voye medsen an. Men, medsen an, doktè a, li swanye w, men se Jezi ki geri. Jezi. E ou kapab tou envoke yon sen. Egzanp, ou gen pwoblèm zye, Lisi. Ki lòt ankò m te di? Rafayèl. Ou gen pwoblèm kansè. Bon, kansè ap fini avèk moun sa kounya. Sitou Lèzetazini. Kansè. Gon sen pou kansè. Men m pap bay non. Ah, depi yè, m pap bay. Ki sekrè m gade sekrè sa, m manje ak zaboka. M pap bay. Ki sen pou envoke lè w gen pwoblèm kansè? Peregrin. Peregrin. Repèt Gisèle. Se pa peregrin. Li di peregrin. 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 Li te gen maladi kansè, epi lavèy, li pral koupe janm li pou kansè, li pran vizyon, Jezi touche. Li wè Jezi nan kous la, sot sou kous la touche pye l, epi lelandmen, l ap fè operasyon, li geri mirakilezman. Lè lò yo envoke Peregrin. Gen sen pou tout maladi. Pa egzanp, moun ki pa ka fè pitit, ke yo rele malpapay, ke yo rele milèt, Sen Jera Marjela. Ou kache 3 dan devan ou majè ou pa ka di si se te jij Sent Rita pou fè nèg la rete trankil pou fè poukisa djòl gen S li gen sen wè de tanzantan m gen yon bagay m fè sou Facebook fè evanjelasyon bay nan pou tout sikonstans alò revenez à Lucie nou di Lucie elle était mariée Vierge dit. Gade, m ap repete de fwa nou pa konn mwen vèv mwen. Elle était vierge et des martyrs. Kijan yo mouri? Kijan l mouri? Yo koupe l e avan yo tòtire, met nan prizon, yo rache je l. Ok. Donk sa se pase e te rive, li soti, sa pase l te fèt, te grandi nan yon ti il, nan ti zile, nan ti il yo rele Sisil. Se Chile, Sisil. Kiyès ki kapab di nou kote ti il sa ye, nan ki peyi? Kanada oubyen Etazini oubyen Akayè? Hein? Moun ki di m kote li egzakteman ap renouvle ti pyès li kounye a. Hein? Sisil la, Sisil la nan ki peyi li ye? Se yon il li ye, nan ki peyi? Se Chile. E kadav kò Lisi. Kadav kò Lisi, ebyen ou jwenn li nan yon vil ann Itali yo rele Veniz, ann italyen, Venezia. Se yon vil, se sou dlo l bati. Pa gen taksi, se ti bato avèk de, yo rele l gondòl, touris yo renmen ale. Dans le nord d'Italie, Venezia. Ebyen gen yon legliz yo rele Sent Lisi a Veniz la, se la nou jwenn kò l. Gon pakèt sen, kadav kò yo, aprè dè e dè e dè syèk, Yo enkoriptib. Yo rete sen. Yo pa dekonpoze. Gen plizyè konsa. Ou gen Sent Katrin Laboure, se youn. Sen Vensan de Pòl, Sent Bènadèt Soubirous a Nevers an Frans, ki te wè Lavyèj Mari 18 fwa. Kò yo entak. Padre Pio, ki mouri an 69, anpil Ayisyen konnen l. Il y a 3 ans, y al detere kadav la, kò a entak. Yo ekspoze l an sèkèy an vè. Jean Paul II, ki mouri petèt yon kenzèn dane, anpil moun konn Jean Paul II, enben, kò entak, yo rele sa les incorruptibles, pa gen esplikasyon pou sa. Pafwa konn gen odè ki soti aprè dè e dè syèk, yo vini. C'est le cas de Sainte Lucie. Alors Lucie, très fameuse, très populaire dans la Sicile, très populaire en Italie, surtout à Venise, Venezia. Lè n ale an pèlerinaj, lè pè Gérard fè pèlerinaj pou n al kote sa yo tou. Paske fò n al kote sa yo tou. Fò n fè yon kout grannèg nan lavi nou tou. Jan n peye misye byen, pou n peye tou. Nou pral kote sa yo. Epi nou prale nan legliz, mande lè w rive Venise. Lè sa a pa gen taksi non, se sou ti gondòn. Menm si se grannèg, milyonè k fè yo. Yon kout grannèg, fè yon kout milyonè, yo ba nou, epi pou al nan legliz la. Alò yo pa rele legliz la Sent Lisi, kote nou jwenn rès kadav kò l, yo rele l an Itali. Kiyès ki kapab di m ki jan yo di rele legliz la an Itali? Gade si nou di m, m ap ba nou rezidans pèmanan Akayè kote m fèt. Santa Lucia. Santa Lucia. Ann avan. Santa, alò, legliz de Sent Lisi, paske lè n rive kòm touris, n ap pran enfòmasyon, n ap di la, legliz de Sent Lisi, n ap di la chiesa di Santa Lucia. Sa vle di legliz de Sent Lisi. La chiesa, ann kontinye fè, ann kòmanse fè repetisyon depi kounye a. La chiesa di Santa Lucia. Depi lè w ap pale italyen, fò w fè ti chèlbè. La chiesa di Santa Lucia. E si w pwononse l byen, ou kapab jwenn nenpòt ki nòs. Gen bon chante, m pa konn si nou konn tande konn fè sou Sent Lisi. Santa Lucia, ta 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 ta. Nou konn tande sa? E ou mèt chante menm si w gen yon vwa kapon, sa ne fait rien. Alò, Santa Lucia, nous disons, nan ki ane li mouri? 300, nan katriyèm syèk. E kijan li mouri? Nan kabann li oubyen nan lanmè? Dekapite. Avan sa w fè l? Yo rache je l. E ki de privilèj li genyen kòm sen nan syèl la? Li vyèj e mati. Donk se modèl, se kòm vyèj e mati. Epi, ki patwon legliz katolik yo envoke l pou les yeux, pou les yeux. E ki kote li orijinè, li te grandi, li te fèt? E nan ki peyi? Almay oubyen m bliye ki non? Ita? Itali. Ah wi, Itali, wi, Itali, trè byen. Se pa paske, se pa spaghetti Itali, pa konfonn. Italia, la Sicile, Sicilia, se yon il. E ki kote rès kadav kò l nou wè l? A Veniz. Nan simityè oubyen nan legliz? Nan legliz. Nou pral, kilè nou pral vizite bagay sa yo? Ane pwochèn oubyen nan dezan? Nou gen yo ba nou dezan pou nou kapab prepare nou. Epi li fasil bagay sa yo tou, ou fè ti rezèv de tanzantan, epi ou achte, ou wè w ap jwenn kòb la fasil, ou achte mwens perik, mwens talon kikit, mwens douko, mwens grenn zanno, menm gwosè a bisiklèt, ou fè yon rezèv epi w ale pou bagay sa yo. Nan ki avyon nou ta renmen ale? Fort Pierce Airlines. Bon, alò pou nou pase. Fò n pwofite de tout bagay sa paske nou wè lè w al kote sa Tè Sent la, li fòtifye lafwa pou jwenn gras ou. Kote sa se kote sen depi w pile ou jwenn gras. Ok. Mentnan, elle est morte martyre vierge. Tout dabò nou wè ke enpòtans ke Bondye akòde a la vijinite. Paske tout sen yo la, non sèlman yo la e kòm pou yo lapriyè pou nou, paske se zanmi Bondye, yo tande priyè yo, e chak fèt yo, se gato k ap separe. Wè aswè a, gen gato k ap separe nan syèl la. Degaje w, mande Lisi moso gato pa w. Gato ri, son gato, se youn. Dezyèmman, yo mete sen yo kòm modèl pou n imite. E Lisi, non sèlman li gen lafwa, li bay lavi l, men li gade sa pureté, la chasteté, la virginité, paske nan tan sa a, li te enpòtan, la virginité. M wè yo gon plas spesyal. Les vierges, se yo k swiv nan syèl la, kote Jezi ap deplase kòm kòtèj la, ce sont les vierges. Paske sa se yon bagay ki prèske pèdi de nos jours. Hein, se yon bagay ki prèske pèdi de nos jours. Nan tan lontan, m sonje lè m te piti, Lè yon gason marye avèk yon fi, hein, fò l byen vyèj, wi. Si l fin marye epi le soir de la lune de miel, la lune de guerre, epi nèg la pa jwenn fi a vyèj, se skandal. Yo pran yon pen, yo retire nan pen an, avèk yon chokola, sa. Ou dè se yon bagay, se pa bagay prèske alamòd ankò. Kounye a te gen yon tan lè fiyansay, je me rappelle, m sonje lè sè m nan t ap fiyanse avèk mari l, yo fè prè de 40 an yo viv ansanm, men lè sè m nan te fiyanse, epi lè sa pa t gen wastap, pa t gen bagay sa yo, se ti biyè, manman m konn glise biyè paske manman m te tchat, m konn glise ti biyè bagay sa yo, epi lè l vini, epi manman m mete l nan salon, lè de o salon, pòt la antrouvèt. Epi manman m ap pase de tanzantan. Ah, bagay yo chanje kounye a. Kounye a se madmwazèl je t'aime mwen menm tou. Kabann. Epi, cette vertu chrétienne la vijite la kote, ebyen, bagay yo pa chanje non. Gon pasaj nan la Bib ki di konsa, l'œuvre de chair ne désirera qu'en mariage seulement. Sa vle di ke yon jèn gason, yon jèn fi, tan ke yo pa beni bag legliz, yo pa gen dwa fè sèks. No marriage, no sex. E pa gen bay goute, se nan mache, se siwo, yo bay goute. Men m di Bondye, m di Bondye mèsi, paske Ozetazini, m wè yo obsève la chasteté, la virginité. Se konsa m wè bagay yo ye bò isit la. Trè byen, kontrèman ak tout piman, piman gou plis piman swe. Bon, alò, mentnan venanzan o pèsekisyon. Anpil fwa n ap plenyen pou mizè, pwoblèm, pèsekisyon, maladi, soufrans, razè. Ebyen, Jezi te di, yon moun pou l suiv mwen, fòk li pran kwa l. E nou wè Jezi pran kwa, Jezi soufri, vandredi sen, sa k rive l. Menm ti manman Jezi a, bon m te wè foto a la, gade, menm ti bèl ti manman, se pa de soufri madanm sa soufri lavyèj, se pa pou ryen yo rele Notre Dame des Sept Douleurs. E katriyèm di nou, se pa de soufri, soufri. E tout moun ki swiv Jezi yo, tout fini mal, yo tout mouri martyr. Martyr sot nan mo grèk martyr siyifi temwen, yo bay lavi yo. Prenant les 12 apôtres. Oh, 12 apot yo, yo tout yo fini mal. Sen Pyè. Nan ane 95, sou lanperè Neron, yo krisifye l tèt anba, kote nou wè Vatikan aktyèl la, sur le mont Janicule. Sen Pòl, yo dekapite l, koupe tèt li nan la rejyon dè Twa Fontèn, menm jou avèk Sen Pyè. Kote yo koupe tèt Sen Pyè a, pop, li tonbe atè, on sous dlo pete. Li rebondi tèt la, pop, on dezyèm jou. Sen Pòl, wi, on twazyèm, pop, twa sous dlo. Jis kounye a yo la. Yo mete yo nan legliz, yo mete legliz dè Twa Fontèn la, ki sa vle Tre Fontane. Jis kounye a ap geri moun. Lè n al a Wòm nan 2 zan, mande Pè Jefra pou l mennen nou kote sa yo, nan legliz dè Twa Fontèn. Se pa t yon bèl bagay ditou. Ki lòt ankò? E Sen Jak, kouzen Jezi, premye evèk de Jerizalèm, yo koupe tèt li, wa Ewòd Agripa premye. Yo tout nèt, nèt, nèt pase mizè. Tout apot yo nèt pase mizè nan twou je zegwi. Jezi te di, si yon moun vle swiv mwen, fò l pran kwa l. Kounye a mentnan, apot yo fin mouri, pandan 300 ane, pandan 3 syèk, pandan 300 ane, tout anperè yo, chèf deta, wa yo, ki te la, yo pa vle vle wè moun patizan Jezikri. Yo ba yo tout non, yo bay manti sou yo, yo di yo sou labou, yo bay manti. Te gen yon pakèt, yo tout nèt pandan 3 syèk, 300 ane. Gen ki te Newon. Newon te debòde nèt. Newon menm te vin fou nèt. Misye pike dife nan vil Wòm epi l di se kretyen ki met dife lè pèp la konte vin pran li. Misye te tèlman fou, gen yon madanm li ki rele Pope ki t ap fè l fè tenten. Misye te gen yon chwal, yon cheval, li mete cheval la senatè. Epi pami tout lè senatè kongresmann yo, enben l ap vote, chwal misye a vote. Senatè. Misye se rab. Se misye Newon ki koupe tèt Sen Pòl, ki krisifye Sen Pyè. Apre li menm, te gen Domisyen, te gen Maksim, te gen Komòd, te gen Jilyen Laposta, te gen Dès. Nèg sa yo fin debòde, depi w te di se kretyen, yo arete w, yo fè w pèdi kay ou. Tout byen w te genyen, yo ba yo, yo avili w. Pwòp paran w renye w. Epi yo mouri mati. Genyen yo koupe dwèt yo, yo rale zong yo. Yo konn fè bèt sovaj, tik, tig, manje yo, lyon manje yo, pou pèp la amize, kòm sinema, kòm teyat. Ou gen Newon menm, li konn pran kretyen yo, Depi w di, je suis chrétien, ou konnen w se kretyen, bon, se yon gwo akizasyon li ye. Otomatik, signe de croix. Si byen ke lè kretyen pou yo kominike, yo pa fè siy de kwa, yo fè siy de pwason, yon siy nan fòm pwason, ichthys an grèk. Se te siy de yon kretyen. E se poutèt sa, pou y al fè mès, lapriyè, yo te oblije al kache nan yon seri de vil souterèn yo rele les catacombes. Les catacombes de Saint-Calixte, les catacombes de Domitilla, les catacombes de Sainte-Cécile, yon seri de kò, se la y antere tou, yo fè mès yo nan po katakonm. Mande lè n a fè Jeva dan 2 zan pou n vizite katakonm Wòm yo, pou n wè kote yo kache tout bagay sa yo. Epi yo pike dife sou yo, e yo konn pran trip yo. Yo mete trip yo sou yon barik, y ap koule avèk yo. Fi ansent yo pran yon kouto, yo vann, pran epi yo tchak, tchak, tchak ti bebe a, ou voye l yon ti. Paske yo di yo se kretyen. Il suffit ke yo mete yon grenn ansan, yon grenn ansan devan yon lwa, epi yo kite yo trankil. Yo pèdi kay, epi mentnan, pandan ke y ap pase mizè konsa, o, y ap chante. Newon konn nève. Se yon spektak yo vini, olye yo kriye nève, y ap fè lwanj, y ap fè konpliman. Lè yo pral nan dife a, y ap fè lwanj Bondye, y ap voye monte. E plis yo touye yo, se plis gen lòt kretyen ankò. Se yon semans li ye. Pandan 300 ane, jiskaske an lane 335, an lane 335, gen yon anperè yo rele Konstanten, Constantin le Grand, se te pitit yon sent ki rele Sent Monik, Sent Elèn, Sent Elèn. Sent Elèn se te yon sent, men manman l, li menm, pitit la, Ogisten, se payen, lwa, li pa konvèti, epi pandan misye pral fè lagè, li pral tounen chèf deta Wòm, anperè yo te rele yo. Epi, pandan ke misye pral batay avèk yon rival politik li ki te bezwen anperè pran pouvwa, ki rele Maxence, yo pral batay. Men, m ta di w, si Konstanten gen yon sòlda, Maxence gentan gen 20. Epi, li t ap pèdi batay la. Pandansetan, manman l ap lapriyè, Sent Elèn. Sent Elèn nan, se li menm ki te twouve lavrè kwa, kwa Jezi te krisifye a Jerizalèm. Epi, se konsa, pandan ke batay la pral fèt, 1 kont 20, Epi mentnan li wè Konstanten, li wè nan syèl la yon siy, le signe de la croix, men kòm li pa t kretyen, li pa t konn sa sa vle di. Li wè signe de la croix, limine, klere nan syèl la. Epi otou de siy nan make an laten, In hoc signo vinces. Sa vle di, avèk siy sa a, w ap genyen laviktwa. Lelandmen, sa Konstanten fè? Misye pran siy sa a mete sou tout drapo l, sou labaryòm nan, sou boukliye. Nou konnen lè sòlda women ap batay avèk epe, yo gen yon bagay pou pwoteje yo rele boukliye. Li fè l mete l. Epi misye gen yon viktwa ekstwòdinè sou Maxence gras a se siy la. Epi Maxence la mouri dans le fleuve Tibre à Rome. E apati de se moman la, an 335, gen la libète relijyez, yo egzije pou tout moun kretyen, Konstanten batize, e tout gwo bazilik nou wè a Wòm yo, se misye ki konstwi yo. Lè n al a Wòm avèk Pè Jefra, nan 2 zan, n ap wè tout gwo bazilik, Sent Mari Majè, Sen Pòl an Lèmion, e Sen Pyè, la basilique de Saint-Pierre, e la basilique de Latran, yo tout. Ebyen, se li menm ki konstwi Jerizalèm, lè n prale tou dan 2 zan. Kote Jezi, tonbo Jezi, Gòlgota Jezi, fò w ale wi, Jinèt. Ou ale, ebyen, li se li ki bati yo, epi vin gen lalibète, epi yo reyisi bay kretyen yo trankil. Men de tanzantan, yo tou pase pèsekite. Gen tout bagay. Donk kretyen pèsekite. Donk, nou wè se konsa yo ye, tout moun ki di y ap sèvi Jezi, fò toujou pase nan twou Jezi. E ou menm tou, Anpil nan nou la, mwen sèten gen anpil nan nou k ap pase mizè. Chak moun gon pèsekisyon. Chak moun gon pwoblèm. Nan pwen moun ki ere, ki pa gen pwoblèm. Pou pa ta gen pwoblèm, fò ta prezidan Lèzetazini. Mande, mande tout moun. Ou pa ta kite dòmi nan mize. Tout moun gen pwoblèm. Tout moun. E pwoblèm vin sou tout fòm. Gen yon chante ki konn di lontan, yon atis ayisyen, m kwè, Guy Dupervil, ki konn di sa. Le bonheur parfait n'est pas de ce monde. Chacun a ses peines, chacun a ses douleurs. Nou la toujou, hein? Tout moun gon pwa w ap pote, tout moun gon pwoblèm, tout moun soufrans. Pafwa se pwa maladi, pwa dyab rasyal, pwa satan, pwa pèsekisyon. Nan travay ou ou gen yon bòs k ap hard time, get busy, pafwa pou pran yon ti break, ou pran pòz ou al nan twalèt ou. E pwa se vwazinaj ou. Pafwa menm si pafwa vin legliz la pou repo, se legliz la vin pèsekisyon. Pale mal, tripotaj, nan katchapika, moun k ap sibir perik ou, moun k ap sibir tout bagay sa yo tout, se pèsekisyon. Gade menm depi lòt jou m nan afè perik perik, ou wè pèsekisyon vin tout jan. E tout moun gon pwoblèm. Gen moun se pwoblèm, yo pa ka fè pitit. Yo rele mal papay, yo rele milèt, yo oblije achte poupe. Gen menm, kwa yo, yo pa ka marye tou, se ap moun nan men w. Ou gen bèl ti fi, jwa ti fi tan, ou met bèl ti rad ou, bèl ti bòdò, ti pafen sou, nan men janm moun di w, I love you. Oubyen yo gaspiye w, moun nan di w l renmen w, li renmen w menm jan chat mawon, renmen vyann, menm jan piman bouk, renmen ji, renmen chokola, renmen sigarèt. Lè l fini ou menm ou livre kò w bezwen maryaj, li vin, li gaspiye w, li tòtòt oubyen tòtòt, li tòtòt oubyen tòtòt, oubyen tòtòt mango fransi, li jete w nan bouch fatra. Tout moun gen pwoblèm. Gen anpil moun pwoblèm, se mari w. Ou te marye avèk nèg la, epi ou pa konn fè vi nou, e vi moun nan, li chanje, li radi, e li kras, kriki, achicha, ti koulout, do kiyè fè kay li, l ap simante kabann, l ap ekri nonm nan patat la pou mete nan chodyè, l ap ba w dola pou al nan makèt. Epi parese, li pa fè anyen ditou, epi baton, dejene, dine, soupe, baton, epi men sa se yon pwoblèm avèk li, oubyen moun nan li Afrik, tout tan se yon sèks, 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 maten sèks, midi sèks, aswè sèks, tout bagay se yon tou, oubyen moun nan li pa pwòp, li se chak 8 mwa li benyen san tafya, men li se yon pwoblèm pou nou. Se yon pwoblèm li ye. Se fòt plis nou pa gen pwoblèm, nou pa gen tèt chaje, nou pa gen difikilte. Epi gen de nèg tou. Pwoblèm yo se pwòp madanm ou, paske pa gen mal fini, pa gen mankoul, pa gen yanm, pa gen tè, gen nèg ki bon nèg tou, men gen fi pa bon tou. Gen fwa gen moun kap di sou do nou, moun kap bliye nou, sou do nou, men ou fè nèg la soufri, ou pa bay nèg la manje, nèg la konn manje byen kay manman l, men ou son lè ou jwenn lè ou pa fè manje tout la jounen son zong, manikir, pedikir, bouch ki, zòtèy ki, ou nan sou Facebook, sou nan Twitter, ou pa gen tan pou bay nèg la manje. Nèg la soufri pou manje, son manje ki pa nan frijidè depi 3 jou, on lazay pa li pa konn. Se pa pran stomak fè tòl, li soufri pou sa. Oubyen tout lasent jounen, se menm manje ou bay nèg la, lendi bannann, madi bannann, mèkredi bannann, jedi bannann, vandredi bannann. Bon, gon yon fi an Ayiti ki tèlman bay mari l manje bannann, nèg la prezidan. Alò, ou fè soufri. Anpil mesye, mesye soufri twòp, m ap pale pou nou. Poukwa? Gen de lè. Si w pa bay lajan, oh, li ba w sèks anbago. Li ba w sèks anbago. Li di, chéri, viens, viens te coucher, viens te mettre au lit. Je ne suis pas sûre de ça. Oh, mesye soufri, oh, nou soufri anpil. E bon, pafwa menm, tout moun gen, pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Se sa k fè l. E pa sèlman ti pyès, kèlkeswa pwoblèm ou ye, ba li. Mwen menm, kèlkeswa ba li, mwen mete. E chak fwa mwen mete m nan pwoblèm, li voye yon gwo bibon pou mwen. Yon bibon plizyè ons. Ons. Ou wè figi m toujou fre? Tout lè pa bon wi. Toujou fre. Mesye yo di m gen laj, yo di m tè kanmenm sou tè a. Li regle tout afè m. E m santi ke alafen de Jeriko sa, gen miray ki pral tonbe. Mwen santi nan kè m avèk tout fèt Sentesi ki pral entèsede pou nou, Gwadloupe k ap entèsede pou nou. M santi gen de sipriz ekstwòdinè. Mwen menm nan plas nou, m ta gentan bwè te vèvenn ak atiyayo pou sezisman avèk siwo kann anndan. Paske se yon ap jenerez, lòt lan de, li pral fè. Mwen gen kado. Pa la, pa la, Sentlisi. Gen kado, gen zetrèn. Depi nou prè de Krismas, se lè w bay kado. Mande Lisi, pale avèk Lisi, kite se afè pou Frantz, pale. Frantz la, mesye pral sezi. Pral afè travay, mortgage, kay, pa gen klas, egzamen mèsi, maryaj. Kou m di maryaj la, nou souri. Epi n ap di gason pa bon. Kèlkeswa pwoblèm, se pa pwoblèm pa w, se pwoblèm pa Jezi avèk Lavyèj. Epi ou menm ou kouche sou zòrye w, epi ou rilaks, ou pran yon te kowosòl, dòmi wonfle, l ap take care of your business. Sèl bagay li mande w, ou fè ti chaplè w, epi w konfese. That's it. Tout bagay. Tout bagay. An, kounye la, mwen isi tout lajounen, ou an kes, ou al nan tribinal, ou al nan kòt. Bon, kote w jwenn lajan pou peye avoka ak jij magouyè? Pòt an menm, pòt an bwa konn goumen ak pòt an fè. Ravèt konn gen rezon l poul. Danmijenn toutouni kapab al nan lapriyè wòch galèt. Men, Bado, kèlkeswa kes yo fè, ke se yon tikè yo rele w nan tribinal, Kiyès ou pral pran avoka? La Vierge Marie ki pa janm pèdi koz. L ap defann koz la. Ou konn wè jan bòy defann koz bouyon yo samdi? Ou konn wè jan lalo defann koz diri blan? Ou konn wè jan pwason bwotsèl defann koz grenn grèk lakay kote m fèt? Ou konn wè jan joumou defann koz sou premye janvye? Konsa lavi ap defann koz la wi. Se pa fòt pwoblèm. Remèt tout bagay sa yo, take it easy, epi n ap fè. Alò, an se jou, n ap fete Sent Lisi ki bay san l. Se pou Sent Lisi la avèk nou, kouvri. Gen moun ki gen pwoblèm zye yo, pandan yon semèn, mande Lisi pou regle pwoblèm zye. Pwoblèm pa ka wè deyò, katarak, glokòm, mande Lisi tout bagay sa yo. Se medsen li ye. Donk, ke Bondye beni nou, ke pa lentèsesyon de Sent Lisi, Jezi konble nou avèk kado aswè a. Ke miray Jeriko tonbe. Se pou miray yo tonbe, se pou wòch yo woule, se pou moun yo deplase. Se pou pòt yo louvri. E sa nou vin chèche la aswè a, vin byen ta chak swa, se pou nou jwenn, nou pa vin la pou granmesi. Lè yon moun konprann, l ap di, o gade entèl, li vin kite lakay li, li pèdi tan l. Non, tèlman Bondye, Sent Lisi, Lavyèj ap bay pou ou, lè w ap rive lakay nan katye lakay ou, ou pral mache bwòdè. Kijan w mache bwòdè? Men dwat ou sou kote w, epi menm jan a modèl yo, ou kwaze pye w. Èske n kwè ke Lavyèj ka fè sa pou nou? Èske n kwè bagay nou regle? Madan Antwàn, si w kwè sa, fè yon ti danse. Vini. E moun k ap pèsekite w, ki anpeche w. Ki rèv ou fè? Ke Bondye beni nou. Ke san presye Jezi kouvri nou. Ke tout pwoblèm nou rezoud. Ke tps la rezoud nèt. Ke sa nou vin chèche a, nou jwenn li. Nou jwenn li oubyen n ap jwenn li oubyen nou jwenn li? Nou deja jwenn li. W ap jwenn li oubyen ou deja jwenn li? Nan non Jezi ou deja jwenn li. Nan non Sent Lisi ou deja jwenn li. Ke Bondye beni nou.